ansèyman m nan, vèsè 32, Efezyen 4, le vèsè 32. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Parole du Seigneur, kenbe fò. Legliz Bondye beni w. Legliz Bondye beni w. Kote nou ye aswè a? E kisa tèm revèy nou di? Ann rekonsilye youn ak lòt Menm vizyon. Ebyen nou fè sa fè katriyèm jou nou kote n ap beni non Senyè a nan yon bèl tèm ki se rekonsilyasyon. Sa vle di menm lè nou ta pale de tout bagay, men an un mot, n ap pale aswè a de rekonsilyasyon. Kisa Bondye di de rekonsilyasyon? Li di soyez bons et pleins compatissants les uns envers les autres, pardonnez-vous réciproquement comme Dieu nous a pardonné. Nou tande anpil bèl pawòl ki t ap pale de rekonsilyasyon pandan tout jou sa yo. Men an nou wè egzakteman kisa rekonsilyasyon ye menm avan. Yo di w rekonsilyasyon nan orijin li ki se retablisman, rekòmandasyon, li s on fratènizasyon. Sa vle di lè m ap rekonsilye m, rapwoche m ansanm avèk yon moun. Sa vle di si w wè rekonsilyasyon, konnen te gen pwoblèm, te gen diskisyon, te gen kont, te gen mezantant. Sa vle di w ap jwenn tout bagay sa yo. Ebyen pou m fè sa la, pou m rapwoche m de moun nan, dimwens avèk moun mwen te gen pwoblèm nan, fòk mwen rekonsilye. Avan tou, an nou al chèche orijin rekonsilyasyon an. Depi nan kreyasyon di mond, Dye fin kreye mesye dam yo, li mete yo anndan jaden Edenn, kote l plase ansanm avèk yo, li te ba yo tout posiblite, yo t ap jwi de tout bagay. Li vin rive yon tan, mesye dam yo vin, nou konnen sa k te pase a, nou konn istwa a deja, epi yo vin gon pwoblèm, epi vin gon divizyon antre lòm ansanm avèk Dye. Ebyen, lè yo fin antre nan dezobeyisans, lòm vin gon separasyon ansanm avèk Dye, yo vin pa gen menm posiblite a pou rapwoche yo de Dye, menm jan l te fasil pou yo a. Sèke ni Adan ansanm avèk Èv, depi Dye te bezwen li k rele l pase l vizite yo. Bagay la chanje, depi yo antre nan dezobeyisans, li vin gon ki separasyon ki mete ant Adan ansanm avèk lòm ansanm avèk Jezi Kris, li vin mete yo deyò nan jaden. Lòm vin pa gen menm aksè ankò. Ebyen, Kisa pou Dye te fè pou l te rapwoche lòm? Nou wè pandan tout pakou lòm, Dye fè anpil, kòmsi m te ka di w, Dye mete anpil, i anpil bagay pou lòm te ka, pou l te ka jwenn lòm. Tout sa l fè a, li pa ka jwenn lòm, koneksyon lòm nan vin pa ka fèt. Lòm tèlman vin kè yo vin andisi, yo vin ranpli avèk peche. Olye lòm rapwoche de Dye, ap antre plis nan dezobeyisans. Ebyen, pou n rive la, Ki alyans ki te vin fèt ant lòm ansanm avèk Jezi Kris? Jezi Kris voye anpil disip, li fè, li te gen anpil pwofèt dan le tan, anpil òm de Dye vin pa t ka rapwoche lòm ansanm avèk Dye. Ebyen Latrinite reyini sou pwoblèm lòm nan, li di kisa yo pral fè pou yo jwenn lòm. Jezi Kris nan amou l. Li mande Papa, li di, Anben, si se pa mwen k desann pou m sove lòm, si m pa desann pou m vin rekonsilye, lòm ap pèdi. Kisa Jezi Kris fè? Nou konn istwa deja, nan Matye 26, vèsè premye a kontinye. Jezi Kris te oblije vini su latè etan ke Dye, li vini vin abite pami lòm pou l abitye plis a lòm. Se pa paske Dye pa konn lòm deja. Men, pou gon pwoblèm, pou jwenn pwoblèm nan, fòk ou konn sous pwoblèm nan. Ebyen, Dye desann, li fè l vin abite pami nou, Dye vin antre nan chè sa, nan menm chè avèk nou, pou l santi doulè nou, pou l wè pwoblèm nou, pou l konnen ki sa k fè vin gen pwoblèm ki fè lòm pa ka gen koneksyon sa ansanm avèk Dye. Ebyen, Jezi Kris desann. Li vin mouri pou nou, pou l te ka vini rann rekonsilyasyon sa posib. Se pa bagay lajan ka fè. Kèlkeswa sa nou menm nou te ka fè sou latè, nou pa t ap ka jwenn e koneksyon sa ansanm avèk Dye. Ebyen, Jezi Kris desann, li vin mouri. Men pou l te ka rann rekonsilyasyon sa posib, Premye aksyon l te fè, li te dakò padone lòm malgre. dimansyon peche lòm. Malgre tout sa lòm te fè nèt sou latè, malgre tout inikite lòm, malgre tout dimansyon lòm ale tèlman lwen Bondye, malgre tout salte lòm fè, Dye pa t gade sou sa. Ebyen, Jezi Kris te oblije mouri, li te pran fado sa, ki se peche lèzòm, nan yon grenn mo ki se padon. Jezi Kris dakò padone lòm, epi lòm vin rekonsilye ansanm avèk Dye. Mwen santi se premye rekonsilyasyon ki genyen. Nou pa ka fè rekonsilyasyon sa san pa gen padon. Depi w wè rekonsilyasyon, premye mo w wè ladan l, ou wè se padon. Ebyen rekonsilyasyon sa, m vin wè padon tankou s on fado l ye pou lòm. Li difisil pou yon moun fè yon bagay, yon senp mo, pou l di w eskize m, padone m. Se tankou yon montay pou lòm pou l di w padon. Ebyen, kisa Jezi Kris fè pandan tout tan sa a? Jezi Kris, pandan pakou l sou latè, li rekonsilye anpil moun avèk Papa l. Bondye, premye bagay li fè, li pa gade sou eta w. Li pa gade kote w sòti. Li pa gade nan ki ras ou ye. Li pa gade dimansyon peche w, kisa w fè. Li sèlman, li di yon grenn bagay, depi w aksepte w rekonèt ke w pa bon sèlman, li jis e fidèl pou l padone w. Ebyen lèzòm menm, w ap wè anndan pakou Jezi Kris, gon pakèt moun pandan sou pakou l kote lèzòm t ap kilpabilize epi Jezi Kris rapwoche yo de moun sa. Mwen vin konprann Dye pa lòm. Lòm an defi de tout choz, lòm ka jije w de tout bagay. Li wè, li wè sa w te fè, li gade w sou eta w, li gade sou koulè w, li gade nan ki ras moun ou ye, li gade yon pakèt bagay sou w. Men Jezi Kris pa gade youn nan bagay sa yo. W ap gade fanm samaritèn nan ki te bò pui an, Jezi ki t ap pase konsa. Epi nan senp diskou l apwoche de fanm nan. Men Jezi Kris gentan konnen lavi l deja. Men Jezi Kris pa t ale sou lavi l pou l te wè eta peche l, granparan l, ki kote l sòti pou l rive la. Jezi Kris sèlman akòde li yon dyalòg. Anndan odyans epi Jezi Kris ap pale ansanm avè l. E se kote sa Jezi Kris te vin jwenn fanm nan, li libere l. Li di yon grenn mo sèlman, M ap ba w dlo w p ap janm swaf ankò. E la, dyalòg la kòmanse rapwoche l pou l jwenn rekonsilyasyon ansanm avèk Dye. Li pa gade sou eta fanm nan. Epi li di, Depi w fin bwè dlo sa w p ap janm swaf ankò. Fanm nan konnen ke Jezi sa l t ap pale a se te sou Jezi te vin sou pale, oubyen Jezi te vin sou koze ansanm avè l, men li pa konn Jezi. Jezi ki ap bay sèvant lan pawòl, epi pandan l ap pale ansanm avèk dam nan, epi l di l p ap ba l yon, li pral ba l yon dlo l p ap janm swaf ankò. Fi a konnen se bagay lachè Jezi Kris t ap pale. Ebyen, dlo senbòl dlo a, li sinifi la parole de Dieu. L'eau c'est la vie. Ebyen, dlo sa li menm li sinifi la parole de Dieu. Ebyen, Jezi Kris t ap pale ansanm avèk fanm nan konsa, li te di, lè m fin ba w dlo a w p ap janm swaf ankò. Lè l fin pwize sa, epi l di, se pa de dlo sa m t ap pale w. M t ap pale w de la parole de Dieu, de la vie éternelle. Li di, ale pa peche ankò. Ou jwenn yon dezyèm fanm ankò, ki te fanm pwostitiye a. Tout moun te gade fanm nan, yo vini pou lapide l. Tout moun nèt pote l bay Jezi Kris pou yo lapide fanm nan. Men, mwen te di yon bagay, premye fwa m t ap preche la deja, ki te sou lanmou an. Jezi Kris, m te di pawòl sa, pa gen moun ki pafè, e pa gen moun ki pafè. Sa vle di tout moun koupab devan Dye. Sa vle di Bondye pa gade si Bondye pa gade sou eta w, lòm jije w, li gade sou tout sa w fè nèt, men l pa gade pwòp tèt pa w. Sa m fin wè rekonsilyasyon menm, avan tou m al rekonsilye ak Dye, gon pwoblèm nan lòm, gen 3 dimansyon nan rekonsilyasyon an. Avan m fè l, m fè l ak tèt mwen avan. Li di w rekonsilye ak tèt ou. Gen moun ki gen pwoblèm ak pwòp tèt pa l. Vwa pou l ta rive nan yon dimansyon pou l ta rekonsilye yon moun oubyen l padone yon moun, li gen pwoblèm ak pwòp tèt pa l. Sèke avan menm pou w ta jwenn padon nan men moun sa, fòk omwen moun sa, li ta fè otokritik de tèt pa l pou l konnen nan dimansyon li a l pa bon avan pou l ta wè w pa bon, bon li pa menm jije tèt li, l ap jije w. Jezi Kris pa t gade sou eta fanm pwostitiye a, yo te mennen l ba li pou l lapide l. Epi Jezi Kris avèk sajès li, epi l bese epi l ap note. Epi Jezi kòmanse note peche, lè tout moun ki te vini nèt ki pou vin lapide fi a kòmanse ekri atè a. Epi l kòmanse ekri. Li di yon moun ki pafè, voye premye kout wòch la. Epi pandan Jezi ap ekri konsa, l ap mete, l ap ekri tout peche lèzòm nèt atè a, l ap ekri tout sa yo fè, lè l vire l pa wè yon moun. Sa fè m santi pa gon moun ki pa koupab. Epi lè Jezi Kris rapwoche de fanm nan, pou fanm nan ka jwenn liberasyon, pou fanm nan ka jwenn sali sa, pou rekonsilyasyon, Jezi Kris di l yon sèl bagay. Li pa di anpil bagay. Ale, pa peche ankò. Epi l padone l yon sèl bagay. Li pa kilpabilize l pou l di fanm nan te gen 6 mari, ou te gen 10. Jezi konnen lavi l deja. Jezi Kris pa ale sou tout bagay sa yo. Li di tout sa w ap di fanm nan, mwen konnen w deja. Yon sèl bagay sèlman. Li jis rekonèt ke l koupab sèlman, epi Jezi vin di l ale, pa peche ankò. E m vin santi rekonsilyasyon la ale lwen ankò. Gon dimansyon nan rekonsilyasyon, gon kote m rive, pandan m ap li Labib, pandan semèn nan, m ap gade, gon dimansyon rekonsilyasyon, m renmen pati sa ladan l, se lè Jezi Kris sou kwa a. Jezi Kris gen de brigan bò kote l, de malfetè, de lawon, goch e dwat. Epi nèg yo nan dimansyon yo ye a, gen youn ladan yo ki gade Jezi Kris, epi l kòmanse kilpabilize Jezi menm jan ansanm avèk tout chèf yo, menm jan avèk moun ki t ap krisifye Jezi yo, lapide Jezi, epi l ap pale konsa. Li di yo, di w se wa w ye ou menm. Si w se wa vre, m te konn tande w ap pale. Li di, desann sou kwa a, sove n tou. A di se konsa misye ap pale. Men lòt la nan sajès pa l, nan dimansyon pa l, nan kilpa lè l kòmanse pran konsyans de eta l, li kòmanse fè otokritik la avan. Li kòmanse gade sou eta l avan. Li di, men nonm sa pa fè anyen. Se preche l te konn ap preche levanjil. Se sove l te konn ap sove moun. Se geri l te konn ap geri. Li di e manje l te konn bay, m pa wè nonm sa fè anyen. Sa se nan lespri misye l ap travay. Li di mèt la. Ou pa fè anyen pou merite l ankò. Men mwen menm, m s on koupab. M s on kriminèl. M s on asasen. Epi nonm nan kòmanse ap pale konsa avèk Jezi Kris, ap antre nan sansiblite Jezi. Men Jezi nan dimansyon lòm nan, li rive yon nivo epi misye vin santi l koupab. Li di mèt la, m pa fè anyen. Mwen menm, m fè pou m merite lanmò. Men ou menm, ou pa fè yon grenn mo. L di, w a sonje m lè w nan paradi a. M renmen pawòl sa, Jezi Kris gade misye, li di l, Aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Sa vle di pa gen anpil bagay sèlman rekonèt eta w sèlman epi w ap jwenn padon. Jodi an menm, misye yon grenn bagay li fè, yon grenn aksyon l fè. E sa k fè m santi anndan rekonsilyasyon, toutotan w poko pran desizyon pou fè aksyon, ou poko p ap libere tou. Sa vle di ou fè m bagay la, ou rete w ap panse avè l bagay la, epi w ap reflechi avè l, ou di mwen menm, gon dimansyon anndan rekonsilyasyon ankò, ki se padon. Ou wè padon an, padon an s on fado l ye. Toutotan w poko lage l atè w p ap libere. Se li k difisil pou lòm fè. Gon kritik lòm toujou ap fè anndan rekonsilyasyon, l ap vin rekonsilye ansanm avèk ou, premye bagay li gade ògèy li kòmanse moute, ou wè ou sonje sa w te fè m nan, ou wè ou wè si m vin devan pa figi m mwen desann nan ki fè m vini. E m garanti w si w s on moun konsa, ou kòmanse gen pwoblèm. Rekonsilye l ap vin rekonsilye avè w, li pa gen metòd pou l pase pou l rekonsilye a, li parèt li di w wè gade w wè m pa kache w di w se pa figi w m achte ki fè m vin la, se pa desann vin desann mwen, kòm m reziye m, kòm se kretyen m ye, kòm se sa labib di m reziye m vin fè. Mwen garanti w, rekonsilyasyon sa padon sa w vin fè a, Dye pa aksepte l. Paske padon sa w fè la pa gen ògèy ladan l. Yo di nan rekonsilyasyon se yon abèsman de swa. Desann, se yon imilite li avan tou. Ou pa ka fè rekonsilyasyon san w pa desann. E kon di lòt dimansyon ankò anndan rekonsilyasyon an, gen nivo moun nan desann ba, si se pa ou k al chèche l ou p ap sove. Sa vle di m ap vin konprann ke gen de dimansyon pou bagay yon moun fè w nan vi w, gen de mal pou fè nan vi w, ou wè se ou menm wi moun nan fè w mal la. Moun nan ta konsyan pou l vin rekonsilye avè w, ou oblije al chèche l. Ou wè si w pa al chèche l moun sa l ap peri. Poukisa? Paske moun nan poko gen dimansyon pou l donte de padon an, pou l donte de rekonsilyasyon, pou l konprann sa k rekonsilyasyon. Ou oblije ou menm al dèyè moun sa. Epi, nan rekonsilyasyon an, m pral ba ou kèk eleman ladan l. M pral ba w metòd avèk taktik, avèk estrateji. Si w pa kapab padone moun, ki fason ou kapab pou padone moun? Si w santi se yon fado l ye pou ou, ki metòd pou w mete fado atè? Premye bagay ki anndan rekonsilyasyon an, avan menm ou apwoche moun nan, eseye gade kalm ou avan. Avan w vini. Ou wè, avan w vin kote moun nan, gade kalm ou. Avan, desann ou, poze w, epi pou w rapwoche w de moun nan. Dezyèm bagay pou fè, mete w nan plas moun nan. Sa w fè moun nan, mete w nan plas moun nan tou pou w santi doulè moun nan, sa l resanti an, blese w blese w la, mete w nan nivo moun nan, desann ou, mete w nan plas moun nan. Kou w mete w nan plas moun nan, sa w fè l la, ou pa ta renmen l fè l ditou, w ap kòmanse rapwoche de moun sa. E lè w ap vini pou rapwoche w de moun nan, gon twazyèm bagay ankò pou fè, li se evite pawòl blesan. Se vini m ap vini kote w pou m rekonsilye ansanm avèk ou, m pa oblije mete bagay ki te pase deja yo, yon pakèt bagay ki te rann nou gen pwoblèm, kou m ap apwoche avè w se yo m ap met devan kò m ap antre w nan tou, m ap blese w pi rèd. That's right. That's right. That's right. Katriyèm bagay. Sèlman on grenn bagay, eskize w avan tou. Eskize m. Ann nou bliye sa k te pase an. Ann nou mete l de kote. Ann nou apwoche n. Se kretyen nou ye. Se frè mwen ye. Se manman m ou ye. Ou se manman m deja. Sa vle di, ou deja manman m, ou p ap janm pa manman m. Ou se papa m, ou p ap janm pa papa m. Ou se frè m, w ap toujou frè m. W ap toujou kouzen m. Enben, kisa pou fè? Eskize m. M mande w padon, ann nou bliye sa, ann avanse ansanm. E sa sèlman Jezi Kris mande, l pa mande anyen ankò. Sa se metòd anndan pou rapwoche w de moun nan pou w ka rekonsilye ansanm avèk moun nan. Ebyen, rekonsilyasyon sa n ap pale a la, depi w fin fè rekonsilyasyon an, ou benefisye de de bagay lè w fin rekonsilye ansanm avèk yon moun. Premye an se relasyon ou vin gen ansanm avèk Dye. Depi w rekonsilye ansanm avèk moun nan, ou rejwenn relasyon avèk Dye. Depi w gen pwoblèm ansanm avèk moun nan, mwen garanti w ou mèt ap priye maten, ou mèt ap priye midi, ou mèt ap priye aswè, ou pa gen koneksyon. Paske ou pa ka kenbe moun sou kè. Dye di w, il résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Yon moun k ap kenbe moun sou kè, li pa ka di m w ap kenbe moun sou kè epi w ap sèvi Bondye, w ap priye maten, midi e swa. Mwen garanti w mèt te priye tout priyè sa yo anven. Toutotan w pa dakò lache moun sa sou lestomak ou, tout sa w ap fè a rele kòve. Yon dezyèm bagay ou benefisye ankò lè w fin rekonsilye a, ou benefisye sali. Sa vle di rekonsilyasyon sa toutotan w pa ka fè l, li bloke w, li rann ou gen pwoblèm pou gen koneksyon ansanm avèk Dye. E nan pwoblèm lè w ap kenbe moun nan sou kè w la, w pa konn kilè w prale. Ou ka ap kenbe moun, w ap fè tout semèn nan w pral pale de rekonsilyasyon, ou ka fasil pou di rekonsilyasyon ansanm avèk frè m nan, epi w ap site mo a tankou se yon vèb li ye nan bouch ou, w ap di l, w ap di rekonsilye. Men pou poze premye aksyon, premye pa pou rapwoche de moun nan li difisil pou fè l. Ou gen dwa dòmi tou a w pa leve tou wi. Epi w tou kenbe moun nan sou kò w tou alavan. Ebyen pandan w ale avè l sou kè l la, dènye tan w pral kwaze ansanm avèk Jezi Kris, lè ou menm ou panse o son de la twonpèt la, ou pral ri sèlman. Yo di m les morts en Christ ressusciteront premièrement, e pa moun lanmò an Kris. Dayè ou deja mouri san Jezi. Pa ou mouri avèk ògèy sa di ou deja pa ladan l. Vwa pou ta jwenn sali a, w ap pèdi sali a. Ebyen Dye mande pou n rekonsilye a. Ak rekonsilyasyon an, se yon aksyon de padone li. Aksyon sa pèmèt ke mwen rapwoche m de moun nan. Defwa m fin mande padon, m vin lejè. On senp bagay, se yon fado li ye. Otomatikman ou mete fado sa atè a. Tout pwoblèm ou gen, ou fin la w ap adore, ou fin la w ap priye, ou fin la w ap jene, epi ou santi w gen pwoblèm toujou. Epi ou pral malad tou wi. Depi w ap kenbe moun sou kò w pral malad. Paske Dye fè kè a pou l bat ladan l epi pou l renmen. Li pa met anyen nan kè a ankò. Mwen depi w kòmanse met moun sou kè a w kòmanse gen pwoblèm. Ebyen, si imilite sa, se yon rabèsman de swa. Alelouya! E poukisa m dwe padone menm? Poukisa m dwe padone? Kisa padone a fè menm? Ou wè padone a se yon pansman li ye. Se yon pansman ki pou panse kè a lè w fin blese moun nan. Padon. Otomatikman ou kòmanse fè padon an, se kòmsi m te ka di w premye bagay ou fè ladan l, premye ak ou fè ladan l, ou ede pou netwaye blesi la. Otomatikman ou kòmanse padone moun nan, ou netwaye blesi a, ou kòmanse panse plè a. Sa ki te fè moun nan mal la, ki te fè l pa ka dòmi an, ki te fè l pa ka manje a, ki te fè l fè tout vi l ap kriye a, otomatikman ou rapwoche de moun sa pou padone moun sa, premye bagay ou fè ou kòmanse netwaye l. Gloire à Dieu. Dezyèm bagay ou fè, ou lave blesi an. Se sa padon an fè. E twazyèm bagay la, sikatrize l. Moun nan pa santi doulè ankò. Otomatikman ou rapwoche de moun nan, ou fin padone l, se yon pansman ou mete sou kè moun nan, epi ou bliye tout sa k te pase. E pa fin padone l apre 3 mwa, pou di w sonje sa w te fè m nan? E kòmsi w wè padon sa w pa fè anyen ladan l. Depi w di w padone, se apprendre à oublier. Otomatikman w fin padone moun nan, se bliye tout sa k te fèt nèt, ou rekòmanse a zewo. Ki lè m dwe padone? M dwe padone tout tan. Se pa yon jou m dwe padone, paske Labib di m konsa, toutotan frè m nan fè peche a, rapwoche de li, al chèche l nan twou kote l te ye a, nan fènwa li a, pou vin ba l limyè, pou fè l wè limyè. E toutotan w poko ka padone, si m reflechi jodi a m te padone, anben entèl fè m bagay la, demen si Dye vle ankò, oubyen apre 6 mwa l refè menm sa l te fè m nan, m p ap padone l paske m te padone ankò. Bondye di w pou w padone an tou tan. E pou kote dènye dimansyon l ale, li di w kèlkeswa dimansyon moun nan, 7 fwa 77 fwa, se li k fado a. Ou ka konprann ke w marye ansanm avèk yon moun, e madanm ou li ye, oubyen l mari w li fè yon bagay. Ou padone l jodi, ou padone l demen, epi w di ok cheri m bliye tout bagay, apre yon mwa l pral fè w menm sa l te fè w nan ankò. Ou ka konprann? E ou pral fè yon etènite w ap viv avè l paske ou pral fè yon etènite w ap padone l tou. Paske l ap toujou fè mal, se lòm li ye. Paske lòm fèt avèk nati peche anndan l, sèke l ap toujou gen pwoblèm nan men l. Ou pa janm pa jwenn pwoblèm. Toutotan w ap viv sou tè a, mwen te di l deja, l'homme connaît des jours heureux mais jamais la vie heureuse. Gon bagay kanmenm nan vi a k ap fè w kriye kanmenm. Ou mèt ta gen milyon w posede. Gon bagay kanmenm k ap fè w kriye. Se pa madanm ou, pitit ou ka malad. Mari w ka gen pwoblèm. Manman w ka mouri. Pandan manman w ap renmen w anpil lè w pwoteje l, ou prèt pou tiye moun pou li. Ou prèt fè nenpòt bagay epi demen maten l sòti l pa antre. W ap kriye kanmenm. Ou mèt gen 1 milyon de dola. Konbyen milya dola sou kont ou, gon bagay kanmenm k ap fè w kriye nan vi w. Ebyen, lè w fin padone a kisa l fè? Se yon aboutisman de la soufrans. Otomatikman m fin padone w, gade kè m vin lejè. Soufri m t ap soufri chak lè m wè kè m ap kase ankò, m p ap genyen l ankò, m ap dòmi byen. E sa sèlman k ban m pwoblèm nan, chak lè m wè kè m sote. Pwoblèm ou kòmanse tou. E m toujou di sa, si w se yon moun konsa w ap fè tout vi w gen pwoblèm. Toutotan w poko ka dakò pou lage fado sa atè ki se padon, ou rapwoche w de moun nan, w ap fè tout vi w ap soufri. Ebyen, m pral eksplike w soulajman padon an tou. Ou sipoze trè entèlijan nan padon an. Paske w gen dwa panse w ka padone epi e blese w ap blese toujou. Toutotan w ap rapwoche moun nan, ou pa gen metòd, ou pa gen fason pou pale avèk moun sa, w ap blese l toujou. E kòmsi m te ka di w vin ogmante soufrans moun nan. Premyèman, ou dwe kenbe emosyon w. Paske gen moun ki trè emosyonèl. Nenpòt bagay moun nan fè, l pa analize l ditou, l pa konn nan ki sikonstans, kisa k pouse moun nan fè l, li eklate. Ou poko menm pwoche moun nan, bouk, moun nan tou prèt pou l sote w. Sa vle di moun nan pa ka kontwole emosyon l. Ebyen padon sa li gon imans benediksyon ladann. E depi w kòmanse son moun ki ka padone, w ap ganye tout sa ki bon lakay Bondye. E m garanti w si w pa vle padone tou, m pral di w kisa w pral pèdi. Wè yon moun ki difisil a padone, yon moun ki pa renmen padone, premye bagay l ap pèdi, l ap pèdi gras. Wè gras la se li menm ki sali a. E toutotan w ap wè w ap goumen, w ap kenbe moun sou kè w, ou difisil pou sove, paske w pa konn ki lè w prale. Dezyèm bagay ou pèdi lè w pa renmen padone, ou pèdi relasyon avèk Dye, ou pèdi koneksyon avèk Dye. Gon twazyèm bagay ankò w pap janm konnen, lè w pa renmen padone kenbe moun sou kè w pèdi onksyon tou. Paske gon dimansyon k ap leve nan Bondye, ou pral avèk Bondye, otomatikman ou kòmanse ap kenbe moun sou kè w, difisil pou padone, pou rekonsilye ansanm avèk moun, dimansyon w te gen nan Bondye ap redui. Chak jou w ap redui ladan l jiskaske w pèdi sali a, ou pèdi onksyon. Ebyen onksyon sa w pèdi a, se li menm ki se lotorite di Sentespri. Ou vin pa gen pouvwa ankò, ou vin frajil, ou vin vilnerab, nenpòt bagay, nenpòt maladi ka antre sou ou, poutèt yon padone ou pa vle padone moun, ou sijè avèk malè, malè ka rive w nan vi w. Paske w pa gen otorite, kouvèti sa w te gen an, gras sa w te gen an, ou pèdi l lè w pa renmen padone. Ebyen m ap di w, pa gen anpil lè devan m. M ap di w yon bagay. Gon dènye nivo w rive nan vi w, anndan padon, gon dènye bagay yon moun fè w. An verite, ou antanke lòm, ou pa gen kouraj, ou pa gen fòs pou padone l. Ou ka konprann, pandan tout moman sa ou t ap pale de lanmou, m te tande anpil moun ki t ap fè entèvansyon sou lanmou. Men yo bliye pi gwo lanmou an, se lè w konn ou ka padone. E lè sa w gen pi gwo lanmou an. E yon moun te mande m anndan lè m t ap poze kesyon an, Èske w ka renmen w ka soufri? Ou ka konprann yo kontinye ap fè w mal, w ap soufri toujou. E pi gwo soufrans lan se vin padone a. Aprè tout sa moun fè w, ou poko janm soufri, se lè w pral padone w ap soufri toujou. A gon dènye dimansyon moun nan fè w bagay la, ou pa santi nan ou menm antanke yon èt imen pou w apwoche l pou padone l. M pral ba w grenn egzanp mwen tou. Fanm ou renmen anpil la, epi w vin kwaze l, ou pantan ouvè pòt sou kabann nan kò ou wè l ansanm avèk yon lòt. Ou kretyen, pa vre? Ou kretyen avan. Ou wè dimansyon sa rive anndan w k ap manje w, se lòm ou ye. Si lè gon dènye dimansyon ki rive e Jezi di w padone, padone, toujou se menm padon. Kèlkeswa dimansyon l fè mande menm padon an. Ou rive nan nivo sa, kounya pou wè w pral parèt devan moun sa, madanm ou renmen anpil la, epi l ap twonpe w, li kouche avèk yon lòt nèg, pou wè l sou kabann nan epi w pral di cheri, m konprann ou. Bagay la grav. Ou wè lè w rive nan dimansyon sa, ou kòmanse reflechi. W ap envante tout fòmil ki genyen. Premye bagay ou gen, ou kòmanse eksploze. Ou wè divòs avan, ou poko menm konnen. Epi tout sa ou separe ki pa rekonsilye, Dye pa ladan l. Epi lè w kòmanse ap reflechi, m pral etone w ankò. Manman w renmen anpil la, manman w renmen anpil la, on moun parèt li fizye l devan w. Li fin tiye l, pa ou menm ou santi nan gwo kòlèt ou nan ògèy ou, fòk ou vanje. E Dye di à moi la vengeance. Sa vle di ou pa gen dwa vanje, se kite Dye aji. Nan yon sitiyasyon konsa ou wè w vin rive nan yon nivo, moun sa te tiye manman w, petèt ou te nan laj 15 an, m pral montre w kote nivo padon an se yon pwa li ye, se yon fado, ou te gen 15 an, ou potko gen dimansyon konesans a vanjans. Ou rive nan 35 an kounya, 40 an, ou vin jij. Epi w kwaze avèk menm moun sa k te tiye manman w lan, oubyen èt ki pli chè a ou menm nan. Ou vin rive nan dimansyon kounya, ou vin rive wè, ou vin kwaze a menm moun sa anndan tribinal la pou jije l, pou kondane l. E w se sèl moun ki pou sove l. Kisa w ap fè? Kondane avi. Ebyen, dimansyon padon, lè m vin di w se yon fado l ye, toutotan w poko ka depoze l atè w pa ka libere. Ebyen, fado sa n ap pale chak jou de rekonsilyasyon, li pa fasil. E m ap di w, m pral etone w ankò, pa panse ke aprè semèn sa, tout bagay fini nan rekonsilyasyon, w fin tande l, epi w al lakay w bèl mesaj ou fini. E kounya pwoblèm nan kòmanse. Paske lè w fin tande tout kalite mesaj sa yo, se nan, e kòmsi m te ka di w se lekòl ou ye. Paske lè w fin pase, lè w fin nan klas, lè w fin ba w tout leson w fin aprann fòk ou pase egzamen. Ebyen egzamen sa m ap di w la, ou pral pase l se aprè semèn rekonsilyasyon sa w fin tande tout pawòl sa yo, tout ansèyman sa yo, epi w pral fè fas avèk sa m ap di w la la. M pa ta swete se sa k rive nan vi w, se ni tiye ni lanmò, nou pa swete anyen. Men ou ka jwenn yon moun anndan travay w ap travay la fè w tripotay yo revoke w ladan l. Lè sa w pral fè fas ansanm avèk tout sa n ap di a la de rekonsilyasyon, ou vin jwenn yon sitiyasyon pou padone moun sa pou pa ka kenbe l sou kè w. Li difisil wi. Ebyen kisa Kris di menm? Kris premye bagay li di pou l padone se pa gade sou eta w. Premye bagay pou fè. Pa gade sa moun nan te fè w. Pa gade nonb dane w te genyen l ap fè w soufri. Paske yon moun, imajine toi, ou fè vi w lakay moun sa, depi w piti manman w remèt ou avèk moun sa, li la ap maltrete w nèt ou rive nan dimansyon kounya, ou vin grandi, ou vin gran timoun kounya, ou evolye nan tan kounya, ou vin gen pwòp afè pa w kounya pou wè moun sa k ap soufri pou w padone l pou ede l. Ou t ap dòmi devan pòt lakay ou l t ap maltrete w. Li pa t gade w menm pou moun, menm kabann li pa t ba w pou dòmi, se t atè w t ap dòmi, yo pase vaz pipi sou w, yo fè tout sòt de bagay, yo imilye w kounya w vin rive nan dimansyon ou gen kay kounya pou wè se moun sa k pa gen kote l dòmi. Kounya w pral desann pou w al chèche moun sa, pou di l gon pyès kay, men antre non avèk pitit ou, vin dòmi non, vin pran swen w, men antre nan frijidè w manje kote w t ap prive w pou manje. E lè sa w pral gade dimansyon padon an. Sa vle di ou vin wè kòmsi padon vin tounen yon fado devan w. Vin wè tankou yon montay pou mete l atè. Ebyen padon sa n ap pale a, toutotan w pa gen imilite pou dakò desann, ou pa ka leve. Paske Dye di tout moun ki monte l ap desann. E tout moun ki desann, l ap leve yo. Se sa k fè m vin santi, depi yon moun ògeye, sa n ap pale a la, li pa pou li. Paske l ap trè, trè, trè difisil. E l prèske enposib tou pou sove tou. Paske toutotan w pa dakò padone, ou vin di, vwa m di w difisil, li enposib. Toutotan w pa dakò padone, li enposib pou w jwenn syèl sa, wayòm sa n ap pale a. Ebyen, Jezi Kris li menm li te bay egzanp lan. Sa k fè m renmen Jezi. Jezi, tout sa l t ap fè nèt sou latè, l trase egzanp lan, li trase chemen an pou nou menm pou n suiv li. Li pa kite anyen pou n al reflechi, li ba nou tout bagay avan. Malgre tout peche lèzòm, tout salte lèzòm fè, Jezi dakò desann kite twòn li. Li desann. Gon dènye dimansyon Jezi rive. Jezi konnen moun yo byen sa ap fè a. Li rive sou kwa, li di, Papa, padone yo, yo pa konn sa ap fè. Jezi konnen sa ap fè a. Jezi wè sa ap fè a, se maltrete yo maltrete l, se souflete yo souflete l, e imilye yo imilye l, li konprann sa antanke lòm. Jezi lòm nan. Sa k t ap soufri nan lachè a tou, menm jan avèk nou an. Alelouya. Ou wè lè m di mansyon, gen de dimansyon bagay moun nan fè w li tèlman mal, Jezi Kris santi l sou kwa. Li rive yon dènye dimansyon, li di bon, li di Pè, li rive yon dènye dimansyon, li di Papa m santi m pa kapab ankò. Jezi rive yon dènye dimansyon peche a tèlman, fado peche a lè Jezi pral transpòte l pral mouri a, l pral remèt dènye souf la, Jezi rive yon dènye dimansyon. Li di, Papa, si w ka epanye m de koup sa. Jezi pa t ap pale de koup pou moun bwè, li t ap pale de soufrans peche a, fado peche a. Li di, si w ka epanye m, sa se Jezi imen an. M ap pale w de Jezi Dye a, li santi soufrans peche lèzòm, li di, si w ka epanye m de koup sa, epanye m de soufrans lan. E sa k fè m vin santi depi gen mal, gen soufrans ladan l. Menm lè yon moun ki pale w mal, yon moun blese w, li fè refoke w, kèlkeswa dimansyon sa l fè a, li gen yon senp aksyon pou fè, ki se padon. E m vin di w aswè a, toutotan w poko ka padone, toutotan lestomak ou gwo, toutotan w santi nan ou menm w ap gonfle toujou, ou poko prèt pou w nan wout sali a. Paske w konn konbyen w gen, ou pa konn konbyen w gen, ou pa konn kilè w prale. Ou panse l osi fasil pou n ap pale de padon pou l genyen? Mwen menm fè eksperyans moun k ap fè m mal. A di nan relasyon, nan lanmou. A di gwo mal, gwo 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 mal blese m. Epi m parèt pou m ap mande padon. Mwen menm ki pa, ou konprann e gason, a di nou toujou yon pakèt bagay. Nou menm lè nou fè mal wi, nou trayi, nou twonpe tou, epi nou toujou bezwen pou yo padone nou vit, epi kou n fè l nou menm epi nou kòmanse kloure fi a sou bwa. Nou konsa, nou on jan konsa. Sa vle di nou menm fin fè bagay la, epi nou dakò pou yo mete nou menm moman pou yo padone, cheri m mande w padon, dlo sot nan je w kriye, menm moman ou wè dlo soti nan je w, epi vap pou padone, epi ou menm pou w fè l, epi ou gentan kòmanse ap kondane moun nan, ou kòmanse wè li te pa bon, li te sesi, li te sela, ou sèlman padone a difisil vre, ebyen ou oblije padone. Paske Dye mande pou n fè l. Jezi p ap mande yon bagay ki twòp pou ou. Paske Jezi pase nan chemen an tou. Li konn doulè a, li konn soufrans lan. Yo souflete l, yo maltrete l, yo imilye l. Malgre sa, tout sa lòm fin fè Jezi Kris, li rive sou kwa, li di, Papa, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Ebyen, tout sa Jezi Kris ki te senbòl padon an, li te sèlman montre nou egzanp rekonsilyasyon an, kèlkeswa dimansyon peche a, le sang de Christ l'efface. Ap yon grenn bagay, yon sèl aksyon, padon. E m sonje m di w sa, padon se yon fado l ye. Toutotan w poko lage l atè, ou p ap janm ka avanse. Ebyen, mwen vin egzòte w aswè a, mwen vin konseye w aswè a, m vin ankouraje w a trete moun byen tou. Si ou difisil a padone moun, ou trè difisil pou yo fè, ou pa dakò moun fè w mal, depi kounye a kòmanse viv byen avèk moun. Paske gen moun yon senp rega sèlman l tiye w. Li pa bezwen fè anpil bagay. Tèlman l fò nan imilye moun, li fò nan meprize moun. Avan w meprize l, li gentan santi l fache. Depi w gentan gade l mal sèlman li gen pwoblèm. Men premye moun k ap gade w mal se li menm. Premye moun k ap imilye w se li menm. Ou ka konprann yon moun konsa fin imilye w, epi pou w wè moun nan parèt devan w, li di w frè m vin eskize w. Men w gon dezyèm aksyon ankò. Ou wè sa se lè w al mande padon fè moun nan mal la, se lè moun nan fè w mal la l vin mande w padon, ou pa padone moun nan. Ou atire tout chatiman moun sa sou do w. Li dakò imilye l, li dakò desann li, li rapwoche l de ou menm. Li di w frè m, eskize m, m fè w mal se vre. Men m mande w padon, sa w te vle l fè ankò? Moun menm konn rive nan dimansyon m ap met ajenou. Silvouplè padone m, mwen menm padone w, ou menm, an sa w te fè a la, an tout kalite bagay sa w fin fè a, ou gen kouraj, ou gen santiman, ak ki figi w vin mande m padon? Ou on jan konsa. Sa vle di, yon moun konsa, mwen garanti w, si w kite moun sa mouri, li mouri, ou mouri avèk tout fado peche moun sa. E si moun sa pèdi sou konsyans ou, e si w pral pèdi tou akoz de grenn moun sa w ka pa retire wayòm nan. M egzòte w, frè m, sè m, aprann a padone, menm lè l difisil, menm lè li blesan, menm lè l imilyan, aprann a padone. Rekonsilyasyon sa n ap pale a, yon senp aksyon pou n fè, le pardon. Fè premye pa a sèlman. Epi w ap wè Kris ap ede w. Si w santi li lou pou ou, fè premye pa a sèlman. E si w santi w poko ka padone, ale. Al di, Senyè, m santi entèl fè m bagay la, li mal se vre. Men tanpri ban m kouraj, ban m fòs pou m lache l sou kè m. L ap ede w. E pa gonfle w gonfle lestomak ou. Ebyen, pou Jezi Kris te rekonsilye lòm ansanm avèk Papa, il a fallu que Jezi Kris mouri pou nou, pou padon peche nou kapab efase. Pou n jwenn sali sa, gen anpil chemen Jezi Kris pase sou latè pou n rive la. E si Jezi Kris pa t padone nou, jodi a mwen menm avè w nou pa t ap la. Vwa pou n ta jwenn sali. E Jezi Kris di sali a pa soti nan okenn moun, dans le nom de Jésus. Ebyen pou m jwenn sali sa, yon aksyon pou m fè lè frè m nan fè m mal, se rapwoche de li, rekonsilye ansanm avè l, pa blese l, di l de pawòl ki dous, pale avè l, di l mwen konprann ou, m mete w nan plas ou, m konprann se santi w pa t santi w byen, se fache w te fache, tanpri, m konprann ou, anben m padone w jodi a frè m, m ba tout bagay fini. Epi depi w fin fè sa tou lejè, depi w fin lage fado a atè, m garanti w ou vin lejè. Tout koneksyon w te pèdi, tout onksyon w te pèdi, tout gras ou te pèdi, tout benediksyon w te pèdi, tout retounen nan lavi w ankò. Yon sèl bagay, padon. M ap kite w avèk grenn mo sa. Si w pa aprann a padone, w ap pèdi gras ki se sali a. Si w pa aprann a padone, w ap pèdi relasyon ki se koneksyon avèk Dye. E si w pa aprann a padone, w ap pèdi onksyon ki se lotorite di Sentespri. E lè w pèdi bagay sa yo, mwen garanti w ou p ap ka gen pouvwa sou ènmi an. Paske gon bagay ki kenbe w. Ou gen eleman ènmi an nan men w, ou gen pyès ènmi an nan men w, ou gen zam ènmi an nan men w. Mwen ta di w plis men m prale. M oblije kite w la. Aprann a padone. Se sa.